Oh, cheri, mwen t ap bliye di w sa, wi. Ou abòne avèk chanèl MJ Production an? Oh, m tande pale de chanèl sa, men m poko fè sa non cheri. Ou menm, ou fè sa deja bby? Oh wi! Li vrèman enteresan cheri. Se wè pou w ta wè l cheri. M konseye w al abòne kòkòt paske li vrèman, vrèman enteresan. Si w poko fè sa, ou fè yon gwo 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 erè nan vi w. Kisa? Paske pral gen yon mechan feyton ki pral lage sou chanèl sa, ou menm ki poko abòne, ou gon bagay ou pa fè. Oh oh, sak pral gen la, li gon enskripsyon ki pral ouvri 20 nan mwa sa kap vin la. Ou menm ki poko enskri, wa dim sa wap tann. E pa bliye, li chita kòl nan Vila Mamika, e se Kwadèboukè, wap kapab pase nan Vila Mamika pou kapab enskri pou sèlman 250 goud. Ou menm ki poko fè sa, wa dim sa wap fè pou fè sa. Heyey! JM Production, bon bagay!